Hey everyone, welcome back. I'm Donald, and today we're going to do a classic introduction when you meet someone first. Bonswa tout moun, non pa mwen se Magdala. Jodi a nou pral fè yon konvèsasyon, se jan ke ou lè w rankontre ak yon moun, ki jan ke ou prezante ou. How you doing? I'm Donald. Nice to meet you. Ki jan ou ye? Non m se Donald. Mwen kontan rankontre avèk ou. So, are you working here? Ebyen, èske ou ap travay la a? I have been here for 5 years. Mwen ap travay la a depi 5 an. I'm from Florida. Where are you from? Mwen soti nan Florida. E ou, ki kote ou soti? So, where are you from? Ebyen, ki kote ou soti? Wow, that is cool. Wow! Sa bon! What is your favorite color? Ki koulè ke ou pi renmen? Ki koulè ou pi renmen? Would you like to go out for lunch? Èske ou ta renmen al manje avèk mwen? Sounds great. Sa kontan. What time should I pick you up? A ki lè ou vle m vin chèche ou? Do you like fish? Èske ou renmen manje pwason? What about chicken? E poul? Ou renmen manje poul? Beef is good. Bèf, bon. Rice? Eh, it's okay. Diri, pa twò renmen diri. Li bon, men li pa twò bon ke sa. Do you like to go swimming? Èske ou ta renmen al naje? What about going fishing? Èske ou ta renmen al peche pwason? Yeah. So, what? Trying to think of something else, guys. Sorry. I'm gonna keep going. Oh yeah, okay. So, another thing. Do you like animals? Èske ou renmen bèt? What about a cat? Èske ou renmen kat? Ou renmen chat? Èske ou renmen chat? How about a dog? Èske ou renmen chyen? What about birds? Èske ou renmen zwazo? What color is the sky? Ki koulè syèl la ye? What would you like to do for a profession? Kisa ou ta renmen aprann nan vi ou kankou yon pwofesyon? I would like to be a music singer. Mwen ta renmen yon chantè. I would like to do comedy. Mwen ta renmen fè komedi pou m fè moun ri. Do you know how to get to the bathroom? Èske ou ka montre m kijan pou m ale nan twalèt la? I will be right back. M ap tounen kounye a. Thank you very much for your help. Mèsi anpil poutèt ou te ede mwen. Don't worry about the bill. I have it. Pa bezwen enkyete ou pou peye. M ap peye pou ou. It was very nice to meet you. Hope to see you again. Se te yon plezi pou mwen te ka rankontre avèk ou. So, thank you guys for watching again. This was just a normal, small, everyday conversation. Mèsi anpil dèske ou t ap gade nou. Sa se yon konvèsasyon ke ou kapab itilize lè w fèk rankontre yon moun e moun nan envite ou al manje. Mèsi dèske ou vini la jodi a. Pa bliye pou abòne. Pa bliye pou renmen chanèl lan, klike sou like lan, epi kite yon kòmantè pou nou. Di nou èske w renmen travay n ap fè a, èske nou sipoze kontinye fè travay la. As again, we thank you for watching our show. We hope you continue to watch us. And if you want to learn more, make sure you subscribe, hit that like button, hit the bell, the notifications, and hope to see you again. Bye.